Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè w ap gade nou, tou depan de kote w ap tande nou. Nou ka di w bueno dias tou, hein, oubyen good morning. M espere ke w anfòm, m espere ke w byen. Nou pote yon bòn ti nouvèl pou ou jodi a. Ki sa l ye? Ou konnen nou se youn nan lidè ki ap travay, ki ap ede moun nan ki genyen viza familyal yo espire diran ane pase maladi a pèmèt ke yo pa t kapab vwayaje, yo te gen difikilte pou yo vwayaje. Donk, fwa sa a, e petèt ou ka tande nouvèl la deja, men ou pa t jwenn chans pou te gen kontak nou, pou te antre an kontak avèk nou, ou menm ki te deyò toujou, pou te pèmèt ke fanmi w te gentan oke nan gwoup moun sa yo ki deja oke, men sèlman y ap tann dènye mo a e nan men mesye otorite èpòt yo pou yo kapab vwayaje, epi tou sa k gen pou fèt la pou yo fè l. Enben, rapid vit, pa ezite ou menm ki genyen fanmi w ki Ayiti oubyen ki gen fanmi w ki isit Chili, enben, ou pa ka rejwenn li depi 3, 4, 5, 6, 7 an, enben, moman an li rive ou kapab rele nou nan plis 56 9 96 00 25 63. Ou ka rele nou nan nimewo sa a tou ki se plis 56 9 35 7 29 e 5 49. Ou kapab rele nan nimewo sa a yo pou w kapab fè nou pa de sitiyasyon lan. Pa bliye ke nou genyen yon dat limit jiska 12 jwen k ap vini la a pou ke nou fèmen pwosesis sa a, paske apati de dat sa a, si ou pa jwenn chans antre an kontak avèk nou, ou p ap gen chans patisipe ankò. Oke? Donk m ap reprann pou ou. Ki se plis 56 9 96 00 25 63. E dezyèm nimewo a se 9 35, w ap mete plis 56 devan l, 7 29 e 5 49. Nan 2 nimewo sa yo, rele rapid vit pou nou di w kisa w ap bezwen fè, kisa w ap gen pou fè pou pèmèt ke ou kapab sove de moman sa. Pa bliye non, pataje ti videyo a pou ke moun ki nan menm sitiyasyon avèk ou a, li kapab konnen e gen yon mwayen, yon posibilite ke li ta kapab sove fanmi li ki gen 3, 4, 5, 6 an ke li pa wè Ayiti. Mèsi, babay, a la pwochèn. Tchaw!